Se pwofèt Mackenson ki sou ekran nou la a. Nou pa twò pale de Mackenson pou plizyè rezon. Paske m pa konn kisa Mackenson ye, si l se pastè, si l se bòkò, si l se ougan masonlòj, si l se divinò, si l se pwofèt, m pa konnen. Sepandan, ann kenbe pwofèt la. Gen yon bagay ki rive Mackenson jodi an, ke dcpj arete misye. Se konfime dcpj arete Mackenson. Èske li pa jwenn liberasyon l? Li ta sipoze, men m poko konnen de tout fason. Men, poukisa yo arete Mackenson? Nou pral gade sa ansanm, tèt frèt. Paske, bon, malerezman, jodi a, jan m te di an, se yon batay ti nèg kont ti nèg. Wè, depi se ti nèg, yo rive sou ti nèg fasil. E depi se ti nèg tou, ou konprann, gentan gen tout bagay pou rive sou ti nèg, kritike ti nèg, denonse ti nèg. Pwoblèm gen a nèg sa yo, se paske nan anpil entèvansyon yo, yo toujou ap fè yon jan vire lang yo pou yo defann gang yo. E sèl pwoblèm mwen a nèg sa yo. Men se ke m ka konprann paske nèg la se atè a l ap viv. Nèg la oblije mete l nan kondisyon pou l pa gen pwoblèm avèk gang yo paske nèg yo parèt pwisan, leta efase. Men, mete w piti e pou kapab viv pa vle di tou pou pran pozisyon kont lòt moun k ap denonse kriminèl sa yo. Ok? Mentnan, poukisa yo arete Mackenson? Lè enfòmasyon an pataje, remake anpil paj te lage l men yo pa t bay rezon oubyen motif arestasyon an. Mwen ale, mwen tcheke o nivo lapolis, o nivo dcpj pou m konnen kisa k pase, pou ki rezon yo arete pwofèt Mackenson, Mackenson Dorilas. Selon premye eleman enfòmasyon ke mwen jwenn, e se lè sa m te ekri sou sa dirèkteman, se lè mwen ale o nivo lapolis pou m mande kisa k rive Mackenson. Yo di m, misye anba kòd, wi, se paske, tou senpleman, dcpj te resevwa anpil plent kont Mackenson. M di plent, poukisa? Remake nan ti tèks mwen ekri a, m ekri sa an fransè, jan yo ban mwen l la. Yo di m se abus de confiance, escroquerie, kidonk nan pran kòb pou fè moun pati, alòske, enben, moun yo pa pati reyèlman. E se yon kantite moun k al pote plent pou pwofèt Mackenson, sa vle di dcpj t ap tann yon okazyon pou te rive sou misye. Ta sanble dosye a te rive nan pakè egalman, paske selon sa mwen aprann, se pandan misye t al reponn kesyon nan pakè, e o retou dcpj ta arete misye. Se sa premye eleman enfòmasyon an te bay. Lè m al eseye chèche, epi m ap gade tou anpil moun k ap kòmante, paske onètman m pa swiv nèg sa yo. Paske m wè nèg yo tiktokè yo ye, bagay sa fè yon pakèt pastè, se tiktokè yo ye, m pa gen tan m pa swiv moun sa, m pa konn sa yo pale. E se swivan kèlke kòmantè, epi m wè gen moun ki ap di ke misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans. E se lè sa a m al chèche plis detay pou m konnen kisa bagay lan ye. Premye eleman enfòmasyon mwen jwenn, ki fè ke pwofèt Mackenson pran nan zen an, se paske misye gen lè ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj. Lè sa, m ap pale avèk yon lòt responsab o nivo lapolis ki ap di m egzakteman rezon fondamantal yo arete misye. Paske, selon sa mwen jwenn, misye ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj e yo te bay misye 8000 dola kach pou fè pwomosyon sa. M ap pale de sa lapolis rapòte. Bon, pa de sous, pa kòmsi ofisyèlman rapòte nan lari. Paske m ap chèche eleman enfòmasyon. Donk, selon sa m jwenn bò kote lapolis, donk misye, yo te ba l 8000 dola kach pou fè pwomosyon pou ajans sila a, e ta sanble ajans la leve moun yo, li ranmase anviwon 400 mil dola vèt. Se yon peyi difisil. Paske ajans la te takse chak moun yo 4000 dola pa vwayaj. Sa di se anviwon 400 mil dola ajans la pran nan men Ayisyen pou fè yo vwayaje. Sa m di w, gen kòb atè a men. Gade, men nan kisa n lage peyi a wi. Ou konn pou kisa? Gon pakèt ti jèn, se anpil sakrifis yo fè pou yo jwenn ti kòb sa a wi. Se anpil sakrifis wi yo fè pou yo jwenn 4000 dola. 4000 dola kounye a, ban m gade m wè, si m ta fè 4000 dola talè wi, miltipliye pa 130, Se 520 mil li bay wi. 520 mil, m gen enpresyon 520 mil goud. Si m divize l pa 5, 104 mil dola wi, ayisyen wi. 104 mil dola wi. E sa se to m ba ou a 130 la e to brh wi. M pa tcheke l moun konbyen l ye jodi a. Sa di nan to lari a se yon kantite, yon pil lajan li ye. Ou imajine kantite ti biznis li te ka kreye ak kòb sa yo? Èske w reflechi kantite ti biznis ki te ka kreye ak lajan sa yo? Men kounye a kisa k pase? Se menm sa m ap di sou viv ansanm nan wi. Gon pakèt jèn, se kò yo k Ayiti men lespri yo aletranje wi, tèlman y ap mal viv, yo sou presyon. Se pa konnen l k ap dòmi lakay li epi nèg vin leve l, sa rive deja. Nèg yo antre Lilavwa yon lè, nèg yo antre kay yon moun, yo leve yon ti pitit 16 an, yon ti jèn fi. Yo kenbe l pandan 2 semèn nan baz yo wi. Ap fè kadejak sou li aprè sa yo voye l lakay li. E se tout danje sa t genyen wi, lè w dakò kowabite ak gang yo. Se tout danje sa. Sa vle di, selon lè m al tcheke pou m konnen paske pa okipe moun k ap di w de bagay ke yo pa konnen. M pa tip de nèg ki kraze moun. On nèg gen dwa atake m, m reponn ou, m ba w replik. Men m pa la pou m kraze pèsòn. M al chèche konnen kisa bagay lan ye. Epi mwen jwenn enfòmasyon kote lapolis. Misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj. E mwen aprann ke ajans sa son sèten pastè Claudy Jean François ki t ap dirije li oubyen ki te fè kontak ak Mackenson pou te mete l kòm nèg, kòm anbasadè ajans la ki rele Fidelité Tour. Fidelité genlè pa fidèl. Donk se Fidelité Tour ke ajans la rele. E son sèten pastè Claudy Jean François ki te fè kontak ak pwofèt Mackenson pou te fè pwomosyon pou ajans la. E chak moun ki te bezwen vwayaje te sipoze peye 4000 dola ameriken eben pou kapab vwayaje. Ta sanble ke ajans sa se sou Petyonvil ke l te sitiye li, selon sa pastè Mackenson li menm te rapòte. E m sonje ke Louko Désir te pran nan menm zatrap sa tou. Misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans, epi ajans la vòlò kòb la l ale, yo akize Louko. Tande, m t ap di nou sa yè, gen anpil moun ki pwòch mwen t konn sa. M soufri anpil pou m rete moun m ye a. Gen plizyè nèg ajans ki tcheke m pou pwomosyon, m refize tou kareman, tèlman m tande plent. Paske bon m di nou, depi w pa ka refize lajan w ap pran nan zizirit. Se pa tout kòb yo ofri w pou kouri pran. Se pa tout kòb. Gon zanmi te di m sa, l di m, a tenten w ap betize, nèg ofri w kòb ou pa pran, m di, oh, se diyite m avan tou papa, respè m. Respè m avan tou. Gen plizyè ajans, bon si m al tcheke telefòn mwen m ap wè plizyè nèg ki ekri m, ke m tande spot yo ap woule nan lòt radyo wi, ki ban m spot pou ajans, m di non m pa pran. Plizyè. Ou wè menm Carel Océan, ki se youn nan bon baz nou, m pa fè pwomosyon pou ajans li a, malgre se youn nan ajans ki plis kredib, men li menm li pa responsab vwayaj kòmsi nan sans ap bay moun viza non. Si w fin gen viza, li ka planifye vwayaj la pou w e yo toujou reyisi. M ap pale de Carel e pwodui Océan, ti fanm Tomasik ki Brezil. Ou wè menm Carel wi, m pa fè pwomosyon pou ajans li a. M fè pwomosyon pou pwodui li yo ki se pwodui Océan, ki rekoni prèske tout kote. Mwen menm sè, e sa fè m renmen Cristiano, paske mwen menm yon sè Cristiano t ap fè pwomosyon pou Océan paske l sèvi a pwodui l yo. Paske yo achte yo anpil an Ewòp. Paske tèlman Ayisyen pran kou nan zafè ajans, m pa janm fè pwomosyon pou ankenn ajans. M toujou ap reflechi, gen yon seri de Ayisyen ki al Sendomeng, k ap voye resi montre m, moun ki nan dyaspora Etazini, k ap voye transfè pou yo, 6, 7 mil dola ameriken, pou bay ajans de vwayaj, epi yo vòlò kòb la wi. Epi n ap di m tande, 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 epi n ap di m pwoblèm peyi a wi se blan, se oligak, se mantò, ti nèg ki monte kont ti nèg, ti nèg k ap detwi ti nèg, ti nèg k ap vòlò ti nèg, ti nèg k ap elimine ti nèg. Depi w twò renmen lajan w ap fè lèd. Mwen aprann soufri men m soufri ak diyite. M soufri anpil. Kontrèman ak sa w panse oubyen sa yo vann ou, sa yo di w. Men se pa vrè. Men m jis kenbe paske gen dimansyon w ap pran. Si w pa aprann kenbe, w ap fè lèd. Gen lajan. Kòm pou egzanp ki senp. Menm nan dosye ti bout ba a, ou wè n ap fè chantaj bagay, on nèg bagay se, oh pa gen pwoblèm, ti bout ba, li se twòp misye l demanti l, mantò, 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 s on pyèj. Se paske misye fon pike devan pou m pa t al denonse yo paske yo leve ansanm atè a nan plèn nan m konn dosye yo. Misye fon pike devan. Men nan kout kat sa a, misye ofri m 50 000 dola, m refize, m skip li otomatik. M di non, je défends ma réputation, ma dignité, m pa bezwen lajan. Nou pa pale de sa. Paske sa pa enterese w. Paske w tèlman visye w menm, si se ou, ou t ap di ok, pa gen pwoblèm, ban m kòb la non. Paske w te kwè se yon pawòl, se yon verite. Lajan pa fè m mache. E sa fè m fyè paske m se nèg andeyò. Se patat ti savyen m manje. Se patat ti savyen m manje. E nèg andeyò m ye, m fyè. Se bende, se depal, se yanm, se patat sibarenn, se yo m manje. Se piskèt sadin. Sa di m pa fè foli pou zwa. Si m te vle pran piblisite nan gouvènman sa a, m t ap chaje piblisite wi. Chaje nèg ki ofri m. Tande, bon, ladwann, m te ka pran piblisite ladwann ki pa gen anyen de grav ladan l non. Ladwann ofri m yon piblisite, konn poukisa m pa pran l? Nèg yo ofri m yon piblisite nan menm moman m t ap denonse vòl nan dwàn nan epi abi k ap fèt sou dyaspora a ki voye ti machin yo pa ka dedwane tèlman yo peye anpil lajan epi yo kite yo gaspiye nan dwàn nan. Menm peryòd sa petèt se sa m te ka di sa la koyensidans paske se menm peryòd sa nèg yo ofri yon piblisite. An kòmsi ou panse tande yon piblisite 10, 15 mil dola ou panse ke nenpòt ti nèg ap kite l ale? Meri Dèlma fin sètòp avè yon piblisite wi, m refize l wi. E medya m ap fè, medya viv de piblisite. Sa te ka pa deranje. Men dimansyon batay m ap mennen an, mwen wè bagay nan lòt jan. Deja Yvon yon spot m pase l. Se paske se bagay mondyal la li ye wi. Donk se konsa m fonksyone. M pa di yon nèg swiv mwen. Paske m konnen l pa fasil. Sinon m t ap gentan fini studio m nan trè bèl. Trè bèl. Yon grenn kamera k ap toune. Se 4, 5 mil dola l vann wi. A la rigè 3 mil dola wi. M gen yon platfòm konsa w panse ke m pa t ap fè anpil lajan avè l si m t ap antre nan koripsyon? Se m gen bagay m chwazi pa rantre ladan yo. Gen pwomosyon m pa fè pou moun. Sa se mwen. E sa k fè m toujou vijilan. Sa vle di ke arestasyon Mackenson, se nan sans sa. M pa kwè vrèman se misye ki pran lajan moun yo, men se pito misye t ap fè pwomosyon pou ajans de vwayaj. E poutan ajans la son dal malfèktè vòlò, yo kase ponyèt moun yo, yo pran anviwon 400 mil dola, anviwon, sa di l pa fin 400 men anviwon 400 mil dola, yo pran kòb la epi yo lage pye yo. E kounye a pwiske Mackenson son pèsonalite piblik, pwiske se misye ki konvenk yon seri de moun ale nan ajans lan, se la danje a wi. M di w sa te rive Louko tou. Pwiske, ann imajine ke gon ajans ki vin la ban mwen. Si m pale de li mezanmi, anpil moun ap pote boure sou li. Anpil moun k achte pwodui Océan de Carel, se paske m pase l nan emisyon an epi yo pote boure. Anpil moun al jwenn enjenyè Moreno nan eksplwa, se paske m pase l la. Sendwave, e paske m pase l. Tande, kounye a, si gon bagay ki pase, e mwen wi, yo gentan rive, ou te fè pwomosyon tèl bagay, gon dam ki te rele isi a deja pou pwodui Océan. Men se yon adrès li mal bay. Epi li pa resevwa pwodui a. Epi se mwen l rele wi. Sa vle di ke mwen panse lòske w ap kòm nèg sa yo bon, zafè bagay views fè nèg yo yon ti kras deraye nan chèche views, atansyon bagay sa yo. Men gen yon pridans ke ou bezwen fè lòske w ap pran dimansyon. Depi w kòmanse popilè, ou gen non, gen kote k pa pou ou. Gen pawòl ki pa, gen bagay, gen kote ou pa ka rantre. Paske pou m fè pwomosyon pou yon ajans, fò m asire m ke 1 li legal, 2 fò m wè gen moun ke l fè pati deja. Pou m wè moun yo k ap monte avyon. Pa egzanp, m di w Carel Océan, m wè moun yo t nan liy, epi se avyon Carel fè vin pran yo a k ap mennen yo Brezil. M viv sa a. Ebyen koute fò nou pridan. Ki kote Mackenson fè kòb?